Blan an li menm, li pa gen menm konsepsyon de Satan avèk ou. Si w ap pale avèk yon blan, ou pale l de Satan. Kòm ou se yon moun nwa, li gen dwa pa ri w nan figi w, men lè w vire l ap ri w. Paske li menm lakay li, li gen yon legliz, li gen pwòp kilt Satan l lakay li. Li gen kilt Satan. Menm jan ou gen legliz pou Jezi a, li menm li gen legliz pou Satan, li gen bib pou Satan tou. Sa vle di gen yon kilt satanis ke li menm li pratike. E l soti nan menm relijyon krisyanis lan, paske pou konn Satan, fò w te kretyen. Dayè, yo pa ansenye pitit yo jan w wè ou menm yo vin pote l ba ou lakay ou a. Moun yo se pa konsa yo menm yo ansenye moun lakay yo de bagay sa, de relijyon sa yo ye. Ou gen dwa vin lakay li epi l di w ki kote w prale la, di m pral legliz Satan, ou pral choke, ou pral di oh legliz Satan, m panse sa legliz pa gen anyen pou l wè avèk Satan. Non, gen legliz Satan, gen tout yon kilt Satan menm. Yo gen bib yo, men ou wè li menm se pa konsa l pote l ba ou. Jan l pote l ba ou a, li vin mete w, kòmsi ou menm ou vin pran l tankou yo gon moun yo opoze, poutan se pa vre. Se nan menm relijyon an, kote w jwenn Jezi a, ou jwenn Satan e li menm tou. Men yo pral mete yon bagay nan tèt ou ki pral fè ou menm w ap mache tankou yon moun fou, ou vin antre nan bagay la, ou panse bagay la gen pou l ansanm avèk ou, ou pral defann li. Menm moun sa yo, ou pral di moun sa yo se yon pakèt satan yo ye, gad kijan y ap abiye, yo nan Halloween. W ap tande Ayisyen yo k ap di konsa, wi moun sa yo, yo nan satan, gad kijan y ap abiye nan Halloween, yo nan satan. Moun al legliz, moun al legliz wi, epi gade, l ap fete Halloween, bay fèt satan wi, l ap fete fèt satan. Fèt satan wi, l ap fete fèt satan. Ou wè kòman yo vin fè w fou. Yo vin fè w fou. Poutan moun nan li nan afè l. Se afè pa l. Sa fè pati kilti l, sa fè pati zansèt li, sa afè pa l. Se menm jan ou menm ou te sipoze rete nan afè pa w. Ou konprann? Ou te sipoze rete nan afè pa w. Lòt jou m ap gade yon ti blan k al legliz, li plen tatou nan tout kò l, li plen tatou l al legliz. Oh, lè w gade wè blan menm lè, menm lè ou ta wè l vle al, lè l resi al legliz, li pa fè tout estera sa. Pou Ayisyen an pral pale, li di konsa, moun nan gen tatou, moun nan pa abiye yon fason. Se ou menm yo te pote bagay lan konsa ba ou. Se pou te vin alyene w. Se ou menm yo pral mete yon bagay nan tèt ou ki pa egziste. Lakay yo, li pa konsa. Li pa ta ka konsa pou yo. Yo pa gen menm pèsepsyon avèk ou, bagay yo pote ba ou, bagay vin met bagay nan tèt ou, vin fè w fou, vin fè w rayi pwòp moun parèy ou ki sanble avè w, vin fè w rayi zansèt ou, vin fè w rayi, yo, moun nan pote yon mò ba ou, epi l pral di w konsa, mò pa w yo, se pou w abandone yo paske se mò yo ye. Pandansetan sa l pote ba ou a se yon mò li ye tou. Depi la, ou wè moun nan wè w pa ka panse. Li wè w pa ka, ou pa ka fè analiz. Li wè w pa, ou p ap reflechi. Se sa k fè w aksepte bagay li a. Paske w t ap di l, o, bon m gen mò pa m epi pou m vin pran mò pa w la, o, o. Lè m vin pran mò pa w la, e mò pa m yo? M pral abandone mò pa m yo, o. Ou pa konn sa k ap pase m si m abandone mò pa m yo? O, m pral gen malediksyon k pral tonbe sou mwen pou m, si m abandone mò pa m yo. O, non, li enpòtan. Fò m jete kafe, fò m jete kleren, fò m jete dlo, fò m ba mò yo manje, fò m, o, m ta ka fè bagay, m pa ka fè, sa se gran gran grann mwen, gran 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 pa m, m pa ka fè bagay konsa. Pitit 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 mwen pou plizyè jenerasyon pral peye pou sa. Se konsa w te dwe kanpe wi. W al kite moun yo vini, yo pote bagay ba ou, yo fè w abandone tout mò yo, w abandone tout afè pa w, moun yo menm yo pote yon mò ba ou, yo pote afè kilt mò yo ba ou. Apre sa, wè yo pote mò pa yo ba ou, ki rele Jezi, apre sa yo pote grenn pa grenn, yo pote sen yo ba ou. Bon genyen kounye a la menm yo fèk ap fè la menm, yo fèk deklare moun sa ki te mouri a, yo pral fè l tounen yon sen, yo fè yon boul siman, yo pote l ba ou, se pa pou di w se yon bagay yo kache, yo fè l. Yo fèk deklare la e kiyès ki te mouri ki pral tounen yon sen. Se pa pou di w kòmsi moun yo kache bagay la. Poukisa yo pa kache l ankò? Paske yo konnen fakilte ke ou te sipoze genyen pou te kapab reflechi, pou te kapab analize, pou te ka di, a! Bagay sa pa pou nou. Yo konnen w pèdi l. Paske yo retire l lakay ou. Yo retire l lakay ou. Depi nan lekòl mwen di w, yo fòme w. Pou pa janm kesyone. Pou tout sa yo ba ou, pou jis bwè glòt. Kòman w vle pou m ta al abandone lakou m, mò pa m yo, tradisyon ansestral mwen, kijan nou menm, ou menm se Halloween ou fè, nou menm nou pa nan Halloween, nou menm nou gen gede, nou gen afè pa nou. Non sèlman nou gen afè pa nou, afè pa nou an nou menm li konekte avèk lanati, li gen pou l wè avèk lavi, lanmò, se bagay sa li ye. Se pa yon bagay kòmsi, mèsi, se pa yon bagay kòmsi m ta di w, oh, nou anvi fè yon fèt la, kote nou bay yon pakèt timoun sirèt, nou vin avèk yon ide byen vit la, yon bagay ki rele Halloween, nou pa nan bagay konsa.